Kòman nou ye, kòman nou ye, non pa m se Patcho Picho. Nou konnen li bagay la cho, mwen toujou pote l pou ou. Mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa depi on atis ayisyen ap pran egzanp, se toujou etranje li chwazi pou l pran egzanp pou l desann valè nou? Se sa m di, poukisa atis ayisyen toujou ap pran egzanp, se toujou atis etranje l pran kòm egzanp? Afè Gazzman Tantann nan, m panse ke bagay sa a li pa fè sans pou mwen menm. Li pa fè sans pou mwen menm. E paske mwen t ap tande Tantann nan entèvyou avèk Dodo, m ri. Paske gen de bagay misye di ki bon, paske teyori a, m panse misye, tout nèg ka jwenn li sou entènèt. Si w al chèche yo, se menm bagay w ap jwenn. Men gen de bagay misye di tou ki pa fè sans pou mwen menm. Lè misye ap pran egzanp Michael Jackson, tan dot moun l ap konpare avèk nou menm, paske se sa nou fè pi byen, se desann valè nou avèk etranje a. Men, sèl bagay nèg sa yo pa fè, yo pa jwe chak wikenn. Ou ta bay Michael Jackson des billions de dollars pou l jwe chak wikenn pou ou, l p ap fè l. Paske l konnen ki domaj sa ka fè nan vwa l, nan vokal li. Pa gen yon atis etranje la, ou ta di, m ap peye w mwa sa a pou jwe chak wikenn, vandredi a dimanch, l ap fè l pou ou. Jamè li p ap fè l pou ou. Se poutèt sa moun sa yo, yo konn pran 2 zan, 1 an avan yo fè yon toune. Lè y ap fè toune a tou, si yo jwe nan yon state jodi a, yo pran prèske yon mwa pou y al nan yon state. Paske yo konnen vokal yo fòk yo ba li tan pou l geri. Nou menm nou gon biznis chak vandredi, samdi, dimanch. Pafwa nou lè n ap fè toune nou n al Ayiti tankou al Ayiti, nou jwe lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch. Ou panse yon etranje ap fè l pou ou? Nou se sèl bèt de sèn ki genyen nan mond lan. Nou se sèl nasyon ki itilize vwa nou konsa. Si n te panse a sa, nou pa t ap janm pran atis etranje pou nou konpare avèk nou. Sa nou genyen, yo pa genyen l. E yo pa ka fè l. Lè yon atis etranje sot fè yon toune pandan li fè yon toune 3 mwa, 2 mwa, 4 mwa. Se 1 an, 2 zan l pran pou l repare vokal li. Li gen doktè k ap tcheke vokal li. Li gen moun ki la pou ede l jwenn vokal li back, paske li sot fè toune, sot travay, fè de konsè. Sa yo domaje vokal li. Men lè nou pran mesye pa nou mesye, se bèt ki fè travay n ap fè, y ap fè la a wi. Chante nou yo se bèt ki fè l wi. Imajine yon nèg k ap chante vandredi swa, samdi swa, ki pa dòmi, ki pa dòmi, dimanch swa, ki pa dòmi, pou l vin kanpe sou yon sèn ap chante 4 èdtan, 5 èdtan, yon grenn mizik pran 15 minit, 17 minit, 20 minit. Se sèl bèt wi k fè sa. Se ke valè nou, lè pou n desann li, nou desann li a etranje a. A etranje a. E se nou menm sèl ki fè l. E poutan etranje ap di li pa konprann kòman n fè l. Paske etranje a, l ap di kòman n fè l samdi, vandredi, dimanch lan. Kòman yon nèg pran yon mikwo l ap chante samdi swa, dimanch swa, lendi swa, mèkredi, kòman l fè fè l? Ann serye mesye. Fòk nou pa desann valè nou genyen lakay nou paske n ap gade moun nan televizyon k ap fè bagay. Diferans yo genyen senpleman, yo jere sa y ap fè a, yo jere biznis sa y ap fè a, yo jere l. Yo fè milyon avè l senpleman. Se sèl diferans sa. Se pa talan yo gen pase nou. Yo pa gen talan pase nou. Tantann, resezi w. Kòm m tande w pral sòti mizik, bon, petèt paske atis fè nenpòt bagay pou retounen nan biznis, men lè w ap chèche desann nou, pran egzanp lakay ou. Ayisyen pa janm ba w, si l ap pale de ou menm, li pa chèche yon moun ki sanble w pou l pran egzanp de ou. Li chèche yon etranje pou l desann ou. Se konsa li ye. Paske gen anpil egzanp ou te ka pran bò isi a pou kenbe valè nou. So, sispann pran etranje kòm egzanp pou desann valè nou. Kèlkeswa moun nan, paske nou fè l anpil. Ayisyen ap pale avè w la la, li kite peyi l epi l chèche yon etranje. E l konnen ke etranje a fè l diferamman. E l konnen sa. Li konnen sa etranje a genyen n pa genyen l. Nou oblije fè plis efò. Paske sa n ap fè a la a, sa chantè nou ap fè la a, pa gen moun sèlman, pa gen peyi, nan peyi yo, nan mond lan, w ap wè on chantè kanpe ap chante chak wikenn. E ki kenbe vwa l, ki p ap pèdi vwa, ki p ap detone. Yon nèg tankou Gazzman, ou pa janm konn kot Gazzman ap detone. Yon nèg k ap fè l pandan 25 an, plis ke 25 an. Gon respè pou gen, mesye. Ann serye. Gon respè. Antouka, e m ta swete next time, lè n ap pran egzanp, pran n lakay nou. Si w ap pale de Rutshelle, pale de Bedjine, si w ap pale de Bedjine, pale pran Emeline Michel, si w ap pale de Emeline Michel, pran anpil dot fi nou genyen ki bon nan biz lan. Nou ka pran egzanp, rete lakay nou. Men pa al nan lòt peyi pou panse ke w ka vin desann nou. Non. Nou gen talan an, men nou pa gen estrikti a. Nou gen talan, men nou pa striktire. Se sèl sa pwoblèm sa nou ye. Men talan la, nou se bèt. Yo rele nou bèt de sèn. Paske sa n ap fè a, pa gen lòt nasyon ki ka fè l. Antouka, non pa m se Patcho, m anime HMI Problem chak lendi, madi, mèkredi, 11 è, 1 è. Mèsi.